Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke nap gade videyo a. Pa bliye nou sou chanèl pa nou an ki se Bon Jan Nouvèl RD. Misyon pa nou sou chanèl sa, se enfòme w, motive w e oryante w de tout sa kap pase an Repiblik Dominikèn ki konsène w antanke ou menm ki se Ayisyen. Enfòmasyon ke nou pote pou ou aswè a, li pa yon move nouvèl ditou, men okontrè nou ka di se yon bon enfòmasyon ke nou pote bay ou menm ki se Ayisyen. Alò, gen yon pakèt gwo otorite dominiken ki deside defann tout Ayisyen ilegal kap viv an Repiblik Dominikèn. Mentnan, se kisa yo mande egzakteman pou Ayisyen ki ilegal yo? Èske sa yap chache pou Ayisyen yo yo pral jwenn li? E tou, èske Luis Abinader ki se prezidan Repiblik Dominikèn nan pral pataje opinyon pa l sou dosye sa? Nou envite w rete la. Si w pa ka kanpe, pran ti chèz ba w chita. Oubyen monte kabann ou alonje w paske l fè anpil fredi pou w kapab gade videyo a jiska lafen de fason pou pa rate yon vigil nan enfòmasyon ke nou pote pou jounen jodi a. An nou pran entwo chanèl la pou nou kapab kòmanse. Mwen swete w pa deplase, n ap retounen touswit. Laou Media se yon chanèl tou nèf ke nou kreye pou ou spesyalman si w se yon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Sou li nou bwase lide, nou bay enfòmasyon konsènan imigrasyon, e tou nou ede w jere dosye papye w ak anpil lòt bagay ankò. Si w enterese, nou deja mete link lan pou ou nan deskripsyon videyo sa avèk nan espas premye kòmantè a pou w kapab pase abòne. E pou moun ki pa konnen kisa ki link lan, jis ale kote n konn kòmante videyo a, n ap wè yon ti ekriti ble, klike sou li e l ap mennen nou dirèkteman sou chanèl Claou Media. N ap tann nou tout paske Claou Media se yon vrè fanmi. Wa di m pa t di w sa? Yon lòt fwa ankò nou salye w e n ap di w byenveni sou chanèl la. Depi nou rantre lakay ou, se toujou ak menm lanmou an e menm afeksyon an. Byen anvan nou kòmanse, n ap pran yon ti tan pou nou remèsye w. Wi, remèsye w pou lanmou ke ou genyen pou chanèl la. E ankò, remèsye w pou like ak pataj ou yo. Paske, se gras a ou menm ki fè chanèl la de jou an jou se file l ap file monte. N ap mande w, kontinye ban nou menm ti lanmou sa. Toujou kontinye ban nou menm ti like ak menm ti pataj la. Paske, chak fwa w fè sa, se kòmsi ou te di nou wi, ou renmen travay la e pou nou kontinye konsa. Silvouplè, toujou ban nou menm ti lanmou an e nou menm estaf chanèl Bon Jan Nouvèl RD renmen nou anpil, anpil, anpil. Bon, san ke m p ap ajoute anyen ankò, n ap antre dirèkteman nan sa ki konsène enfòmasyon an. Nan jou ki sot pase yo la, gen yon anbasadè dominiken ki rele Juan Bolívar Díaz. Li mande a prezidan Luis Abinader pou li legalize anviwon 500 mil Ayisyen ki ilegal an Repiblik Dominikèn. Bagay sa te fè gwo pale anpil, kote yon seri de Dominiken yo t ap joure e yo te fè konnen ke anbasadè dominiken an plis renmen etranje yo pase Dominiken yo. Bagay sa li menm li pa t rete la. Gen yon pakèt gwo towo dominiken ankò ki te pale sou menm sijè legalize 500 mil Ayisyen an. Kote yo te bat bravo e montre ke li enpòtan pou ke Ayisyen yo jwenn papye. N ap ba w tande opinyon kèk ladan yo. E aprè, moun ki pa twò konprann espanyòl yo, n ap fè yon brèf rezime an kreyòl pou w kapab konprann tout sa ki t ap di nan videyo a. An nou swiv. Rive konprann. Él plantea que el Estado Dominicano legalice o regularice La situación de 500.000 haitianos en República Dominicana, argumentando que el plan de regularización que instaló el pasado gobierno se encuentra en estos momentos en un limbo. Y yo no sé si la regularización que plantea Juan Bolívar Díaz coincide con el mecanismo adoptado por el anterior gobierno en el plan, pero creo que debe retomarse ese plan. Además de retomarse el de la ley 169-13. Pero además de retomarse el plan, Patricia y Domingo, deben también incluirse, por ejemplo, el tema de los venezolanos, que también ha crecido en el último año y algo, y también ha estado sin regularizarse de manera adecuada. Yo creo que debe regularizarse toda la nacionalidad, no importa. O sea, tenemos mayor presencia haitiana y venezolana, pero cualquier extranjero residente o que esté en tierra dominicana debe tener una regularización, eso es lógico. Hay una situación. El Estado tiene que reforzar su control de la frontera. Tiene que hacer un esfuerzo porque se respete la ley en sentido general. Y tiene una realidad, una presencia grande de haitianos en la República Dominicana, que son la base de la producción agrícola, porque ellos son los que están trabajando en el campo, y de la construcción. Y de la construcción, Y donde quiera más del que lo ves. 80% Entonces, está en construcción. El gobierno anterior fue que planteó el reconocimiento de medio millón de haitianos. Sobre esa base, entonces, uno puede endurecer sus medidas para impedir el tránsito. Yo creo que sería una acción que permitiría racionalmente enfrentarnos al problema de la presión que yo indico, si fuera haitiano cogiera para acá. Y desde ese punto de vista hay que limitarlo. Y el límite tiene que ser reconociendo sus derechos. Y yo les digo esto sobre todo a los rabiosos antihaitianos, que yo defiendo que a los dominicanos que están ilegalmente en Estados Unidos les normalicen su vida, y a los que están en otros países. Y yo he sido un inmigrante en el pasado y sé lo que representa usted estar en un país con una personalidad falsa buscando cómo mantenerse. Entonces yo creo que realmente esa es una medida que ayudaría a consolidar la autoridad dominicana y a permitir que el problema de la frontera territorial y marítima se modifique, no como ahora, que es un escenario de negocio y de un tránsito, porque los infelices militares que están en la frontera, tú no les puedes pedir que siendo una autoridad, teniendo un arma, se dejen morir, porque lo que ellos ganan no da para vivir. Hay que mejorarle su vida, hay que resolver el problema, pero hay que cambiar la actitud de liberalidad presente en la frontera. Y esa medida del que dice Juan Bolívar ayudaría a crear la base jurídica de resolver el vínculo. Bon, nou panse w ou t ap tande avèk anpil atansyon. E nou panse w konprann kòman bagay yo prezante nan moman la, malgre nou konnen gen yon kan ki opoze. Men, se pa tout Dominiken yo ki rayi Ayisyen. Gen nan Dominiken yo ki kwè nan fòs ak kouraj Ayisyen yo genyen e genyen tou ki jwenn enterè yo nan Ayisyen. Alò, si nou t ap tande byen, dènye pèsonaj ki t ap pale a, li montre ke li dakò a 100 pou 100 pou ke Ayisyen yo jwenn papye. E li esplike ke 80 pou 100 moun k ap travay nan domèn konstriksyon an Repiblik Dominikèn se Ayisyen ke yo ye. Nou konnen majorite Dominiken pa twò fokis sou kesyon travay jaden ni domèn konstriksyon. Yo plis fokis sou kondwi machin, kondwi moto, an gwo, nou ka di domèn Dominiken yo renmen fè, yo renmen fè trafik. Men, pou ta jwenn yo ap travay nan kann e pa pakèt nan jaden, li vrèman difisil. Mesye yo k ap defann Ayisyen yo pale ankò de dosye Plan Nasyonal de Regularizasyon ki te kòmanse a e ki kanpe nan moman la, okenn moun pa konnen. ki kote bagay sa pase e ni kilè l ap retounen. Yo pale de dosye 500 000 Ayisyen ke Juan Bolívar Díaz te pwopoze gouvènman dominiken an legalize yo. Youn nan pèsonaj ki t ap pale yo te poze yon kesyon, kote l te mande, èske plan regilarizasyon ke Juan Bolívar Díaz ap mande a se menm plan ki te kòmanse sou ansyen gouvènman, sa vle di menm ti kat yo te konn bay Ayisyen lè prezidan Danilo Medina te sou pouvwa? Oubyen èske se de yon lòt plan ke Juan Bolívar Díaz ap pale? Ankò, yo touche dosye sekirite yo ki sou fwontyè a. Alò, gwad yo an patikilye nou konnen ki pa vrèman touche byen. E lè yo jwenn chans kwaze ak kèk Ayisyen k ap antre an Repiblik Dominikèn, se la yo tou pwofite fè yon ti kòb. Depi yo jwenn Ayisyen k ap antre yo, yo konnen y ap fè yon 250, yon 500 peso kanmenm. E lè se Ayisyen ilegal ke yo kwaze menm, se la bagay la pi bon pou yo, se la yo pwofite fè plis kòb. Men, fòk mwen di nou ke se nan dosye fè kòb sa tou ki konn lakoz anpil Ayisyen viktim. Gwad yo konn bat yo e menm pafwa yo konn mouri. Rezon an, se paske yo konn pa jwenn kòb nan men jan de Ayisyen ki pase nan raje yo. E nou konnen, si yo te gen kòb, yo pa t ap oblije pase nan raje a. Mentnan, se èske prezidan Luis Abinader pwal asepte ak demand mesye yo k ap mande pou bay Ayisyen yo papye a? Nan dènye tan sa yo la, nou pa janm tande anyen ditou. Luis Abinader pa janm pale de dosye sa. Minis afè etranje Repiblik Dominiken an pa janm pale anyen de dosye sa tou ditou jamè. Nou pa konnen èske se yon bagay k ap kwit pou nou, men antouka nou oblije tann e nou espere ke gouvènman dominiken an fè yon jan pou li bay tout Ayisyen ki ilegal yo papye. Alò, nou rive nan fen videyo a. N ap remèsye w paske w te rete gade videyo sa jiska lafen. Sa montre ou se yon fanatik ki fidèl ansanm avèk chanèl la. Pa bliye, anvan w ale pou fè nou kado yon grenn like si w pa t ko fè sa. E verifye si w pa t ko abòne pou w kapab fè sa kounya la menm. N ap di bye bye tout moun, anpil lanmou pou chak grenn nan nou, konnen ke nou enpòtan anpil pou chanèl la, se yon plezi pou nou fè videyo sa pote pou ou. M ale, n ap tande vwa sa ankò nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl la ki se Bon Jan Nouvèl RD. M ale.